An gen sè w ki nan bandi, pa vre? Epi ou fizye l ou vin la w ap griyen dan w. M pa janm konnen sè m lan te nan jan de bagay sa yo, bòs la. Oh, manzè te sipoze mouri, li remouri ankò monchè. Li pa nan baz ajivi, epi pou l pa t mouri. Non, bòs la. M pa t ap janm gen pwoblèm, bòs la. Si se yon lòt moun ki te tiye l, bòs la. M tiye sè m nan, bòs la. E si se li ki te tiye w avan, kisa k t ap genyen? Kisa w t ap fè? Ou t ap pèdi madanm ou, pa vre? Pito li te tiye m, bòs la. Ou pa imajine w madanm ou ta pral fanm youn nan nèg bò isi yo la? Mwen menm Ou pa t ap fè w mal? Menm lè w t ap antere, ou pa t ap kriye nan sèkèy la? Hum? Menm jan w konn ap bay madanm ou venn, se konsa la nèg bò isi ta pral ba l venn wi. Ayayay vre bòs la m tou selibatè, mwen adoken. Selibatè, ou tankou masisi ou menm, bòs la. Sè sa son sè m te renmen anpil wi bòs la. Pou mwen, mwen menm avèk pwòp men ki tiye sè m nan. Chak lè m ap gad bagay sa, bòs la, m santi m ta tiye tèt mwen. Ki sè? Èske se sè m te rele lè m te jwenn li nan telefòn nan? Wi, bòs la. Humm, ok. E sa k fè l te di m se sou fyèl li m ap pase pou m jwenn kòb sa a? Ahh, li te chèf. Se sa. Ou wè si l te sansib pou ou? Wi. Omwen, menm 5000 dola l t ap bay. M t ap reziye m pran l pou ka libere. Pou ka libere. E misye k sansib pou li, fanm nan pa t sansib pou li vre. Menm lè sè a te bay, menm lè, bon ok, menm lè l te bay 1000 dola ameriken. Nou t ap reziye nou. M t ap reziye m paske se pa pran n te pran w, se kenbe n te kenbe w paske madanm ou te fè ou yo vin kenbe w la. Yo vin kenbe w. Kwè nan lavi. Woy banm fon ti poze la. Woy Mezanmi Kòm yo dim Carlos mouri Fòm tcheke lòt nèg ki gen kòb wi mesye. Nèg sa m tal bal de 3 jou a ou kwè m pa ta fon ploge avèl. Woy mò pa konn gen fanm. Carlos mouri fòm jwenn on nèg mesye ah map tcheke kanmenm wi map pran nèg sa ki te fè 2 sware avèm nan map tcheke on lòt oh humm menm ke Carlos pat konn banm anpil kòb non men mesye sa banm 10000 dola e kòb wi sa ye epi m jwenn on lòt ki banm dil bon wi map ploge ma tou 2. Lè w ap ranmase nenpòt moun pou mete nan vi w. Humm. E kounya w wè sa Carlos? Ebyen banm di w. Sa ka koz menm manman w ka tiye. Moralis ou ye kounya? Misyon an la apèn kòmanse Carlos. Chèf la, pandan m fin tiye pwòp sè m epi w bezwen pou m fè misyon sa toujou chèf la? Dèke ou kòmanse sou pwòp san w, pa gen moun nan mond la w pap elimine. E w konn rezon ki koz sè w la mouri jounen jodi a? Kisa k koz chèf la? Se fanm ou te frekante a k koz li mouri jounen jodi a. Paske si yon moun renmen w, m pa kwè l ap janm mennen w lajistis oubyen l fè bandi pran w. Kèlkeswa sa w te fè l, li te sipoze chita pale ansanm avè w. Men jounen jodi a, li mennen w la, ou gen devwa pou achte libète w. E pou achte libète w la, 2 sòlda, mwen di w yo, se yo pou tiye. Apre sa w ap lib ni madanm ou. Ou vle kontinye fè misyon oubyen kontinye kenbe w la oubyen tiye w ou menm a madanm ou? Ey mesye, kounya la e nan men eta sa yap bat sèm nan la, epi mwen rive menm manyen m paka manyen non. Talè. Kote lòt fi ou di fi sa ankò? Ou menm ankò, lòt jou lè w banm 2 Epi tou e kote w vin la wi? Kote m ou vini, ou jwenn mwen nan lari ou vin kote m ou konnen m tap la? Kisa w fè sèm nan la? Kisa m fè sè w? Hein? Sè w la ban m kou nan lari, m al mennen l pou yo ba l yon ti leson menm jan ou wè m te pote lòt la pou yo bay leson, yo kenbe l e pa mwen. Ou mennen l pou yo ba l leson? Ebyen jodi a e mwen ki pral ba w leson tande. Nan kisa w pral ban m leson an sè m? Kijan nan kisa m pral ban m leson an? Epi kanpe non, kanpe. Ou wè, bon ok, Pa fè m fè efò. Men omwen Ajivit ou ta ba l yon ti tan pou li remonte sa k pase a. Wè nan moman la, se moman pou l fè tout sa k depann de li, pandan l sou emosyon, pou l pran ni Jak, ni Jimiki. E kisa w konte fè? Chèf la, m pa gen pwoblèm pou m fè misyon an non. Men a yn sèl kondisyon, fòk m elimine fi sa k te mennen m la. Jiska mentnan sa pa regade m, sa se ou. Kesyon fi k te mennen w la, pa t mennen w la, sa pa pou mwen. E ou pral konnen. Sa w deside fè? W ap kontinye misyon an? Sa zam sa w te fizye sou la, enben men li non frè. Kontinye al fè misyon w. Jan m te di w la, madanm ou la, pa gen nèg k ap manyen l. Men depi w mouri, fanm debès, fanm adoken. Sa l te ye la? E mwen k di sa? Enben bòs la, ou konnen m selibatè. Enben frè m ankouraje wi. Ankouraje gason m, konba a fèk kòmanse. Degaje nou, degaje nou, ale nou. Sa vle di Carlos pat gen anyen? Carlos fè m pote l nan eta sa? Nan lòt mò w gen pou fè a, bat pou se Jak ou pran oubyen Jimiki ok. Ankouraje frè m. Madanm ou la, nou ba l manje, nou ba l tout bagay nèt ok. Ou pa bezwen enkyete, pa gen nèg bò isi a ki bezwen fanm. Chèf la. Moral mwen a zero wi chèf la. Kisa n dwe fè pou ou kounya? Fout non ba yo mete la 1 bòs la. Kisa pou m fè pou ou kounya zanmi? Fòk m ta repoze m anvan chèf la. Zanmi, misyon lanmò w ap pale de repoze. Enben. Sè w mouri w ap pale de repoze. M santi se sè m lan k anfas mwen la bòs la. Monchè. Jak, gade sa w ka fè mwen, Jak. Sèl sa m ka pwomèt ou, m ap voye yon 2 kès byè pou ou nan bagay pou ti vakabon malandren. Jak, monchè, Jak, monchè, Jak, mon, yo, Jak, m di w bagay menn. Moun yo pa bwè bagay sa ankò non menn. Ah ou bwè? Ah ok m bliye. M ap voye de twa galon Sen Michèl pou ou. Jak, antèman kounye a se fèt wi Jak. M panse w pral di m ou pral pran pou m fè 4 kès poul menn. Enben, ou touye matant ou pou 4 kès poul. Ou touye matant ou. Jak, fout touye m ou fini non Jak. Touye m mete m menm kote a moun yo non Jak. Ok, ti koken pa gen pwoblèm. Ou mèt vire. M ap voye yon ti patisipasyon pou ou. Konbyen l ap ye Jak? Pou m di w konbyen l ye, sipriz li ye. Ou mèt ale ti koken. Jak, m dwe w, m gentan dwe anpil wi Jak. M dwe tout zòn nan wi Jak. Bon, lè w di w dwe tout zòn sa, m poko menm jwenn moun nan k ap vin pran vye son sa yo la. Petèt ladan m ta ba w yon 5000 goud. Enben Jak, ban m grenn nan yo ma vann li Jak pou m. Oh, ti koken. Enben lò bloke ankò. Non, Jak. Kote m ap jwenn pou m lwe yo? Jak, m gentan achte yon lòt Jak monchè. Enben yo di m nan vòlò. Yo di m nan vòlò. Bon, se mwen, se ti biznis mwen, ti sabotaj, ti bagay ki ban m kòb. M nan vòlò. Refize l ankò. Mande l fòs baz. Mande l fòs. Valon! Zanmi pran lari non zanmi. Frè m pran lari, pran lari frè m. Antouka bon konba. E Jak ou pran tande. On ti pay Jak la ye. On bal la w ap fout l atè w tande. Jak trè lejè. Ay gen nan wè si a wè sa. Kounya w ap travay bòs la. E nou menm mesye, ki sa nou genyen? Sa nou genyen? Nou gen pou yo te sòti. E mwen k pou poze w kesyon sa oubyen ou k pou poze m kesyon sa? M pa konprann. Ou pa konprann? I guess mwen pale. Aji vit. Non, ban m di w bagay. Mwen k pou poze w kesyon an? Aji vit. Oubyen ou k pou poze m kesyon an? Wi. Aji vit m pa. Martine m ap pale. Non, e jan m wè ti tonton sa ap pale avè w wi. Ban m di zanmi, a konbyen, a konbyen sòl, ou pa fout tande m ap pale? A konbyen sòlda w te deplase la? A 4 wi bòs la. A konbyen w tounen? A 2. E sa k fè a 2 w tounen? Ou pa konn kontwole non. Pa konn kontwole. Kot rès la? Kot 2 a? Kot rès la m fout mande w? W ap di w tounen a youn, ou pa ka di w tounen a 2 baz. Ou ba nou misyon e pa vre? Ou ba nou pakèt ti 9 milimèt. Ou panse 9 milimèt te ka fè misyon sa? De kisa w ap pale? Nou manke minisyon. Sa misye ap di konsa? De ki minisyon nou manke? Minisyon vin dèyè? Minisyon m bezwen mwen. Apre sa tou, m pa konnen. Kot lòt 2 sòlda m te wè vin la k t ap pran pòz yo? Yo tonbe bòs la. Pye yo glise oubyen kisa k pase? Te gen dlo atè a? Alò, wè, Ti koken, pandan w ap pale lòt radòt la, ban m di w yon bagay, wè kondisyon kòb sa? Si ou fin antere matant ou, si wi! Wè tout kondisyon m ba ou a, si w pa ka remèt li, w ap remèt li jan w konnen. Jack, pa fè sa. Ou konnen se yon nèg serye m ye. Sa w pale konsa Jack? Men a kilè pou m tcheke w pou m ka, pou m, pou. Ti koken, menm jan w te rele m nan, m a rele w sou menm nimewo a. Men Jack, ou antèman Jack. Ou konnen se antèman, se ka lanmò Jack. Yo di w m konn touye moun ti koken? Jack, e pa sa m di w non menm. Enben oke Jak, m prale m a rele w pou m ka vin. Pa gen pwoblèm, ou mèt rele m nan dezèdtan. Pa gen pwoblèm. Dakò frè m. Konbyen lapè ankò Jak? Woy, Ti Bòkè! Fiche m lapè m non frè m. M gen bagay sa m ap tann la. M poko menm wè nèg la deplase pou l vin pran sistèm son an, w ap fè tèt mwen cho toujou. Enben Jak m ale wi. Ale non frè. L ap yon 2000 Jak. Hein? L ap yon 2000. Pa gen pwoblèm, m ap panse pou ou. Jak m ale wi. M ap panse pou ou. Mwen ou mèt toujou ban m biyè yo wi. Tout. Enben si w vòlè w ye Ti Bòkè. Non, non Jak, gen moun, ou konnen gen moun. Bon Ti Bòkè, m gen bagay serye m al regle. Enben oke Jak. Pa gen pwoblèm Ti Bòkè. M pral desann nan kay la anba. Nou annik rete konsa, yo pèse sou nou anndan e lè nou tande bal dèyè a, e lè sa. Yo pèse sou nou, ki yo sa yo? Bon, nou pa konn Nèg ki te vòlè kay ou yo, e yo, sa w pa ka goumen avè yo a, ou rele nou pou nou. Sa bon, sa pa bon. E sa k te respekte moun isi a. Li gen yon pakèt ti kouri tèt anba nan tèt li. E bòs la wè la, m pa vin la pou m fè teyat ankò. Dayè, mwen menm, m se nèg lari a epi ajanten m ye tou, e sòlda m ki pa m. Ou ban m yon pakèt ti 9 milimèt, ou panse sa yo te ka fè misyon? Epi dayè tou bòs la w ap dedomaje. Sa vle di n al bay manje 2 sòlda anba, pa vre? Sòlda yo te ye oubyen sòlda pa m? Sòlda yo ye? Anbyen epi kounye a. De ti kaka jan salopri k rele Jak la konn di a, de ti kaka savon. Nou pote ba li anba. De ti kaka savon. Jak sa, ki entè Jak sa, li pa ka mouri? Mesye kòm kòmanse radote byen la m pa fout tou fizye nou, on kay konsa m mete nou, kounya la nou pa nou pa sove anyen anba. Nou pa sove anyen anba. On pakèt ti 9 milimèt nan men nou, e pa vre? Sa k vòlè? Tire sou Jak la, e pèse pa pèse. Fize tèt ou pou wè. Fize tèt. Wi. Mete l bò tèt ou, lage l pou wè si w pap. Lage l pou wè si w pap pèse. Ou pa gen youn nan men w. M ka fout on bal tou depi w ap ranse. Mande padon. W ap radote, m pa konprann. Mande padon. Poze w tande frè. Bon sa bon m lòd met pat tomat nan Kòmsi mesye nou kite Jak pran kay anba a mesye. Li pat gentan pran lanmou deja? Ok banm kanpe. Kòm m wè e bat ou vin bat mwen map fè yon kontan pou sot. Ou sipoze kanpe wi paske m paka fè efò. Men mwen. Kòm e bat wap e pa bat wap bat mwen. Map mennen w kote l ankò. Wap fè kisa? Oh. Wap fè kisa? Oh gade pa fèm bagay konsa. Ou wè se banm kou wè m pat okipe w. Bese tèt ou tande. Lage, lage, lage. Pa fè m sa. Ou wè depi w manyen m la, kase kou sèk mete w kòl arè tande. M ap kenbe kòlèt ou tou wi. Kenbe m non. Ou wè sò la, Kenbe m pou wè si m pa kase. Bat pou m pa fè l rive w tou tande. Bat pou m pa fè l rive w tou. Lage m pa sou san m la. Retire men m. Ap fè m m ap regle bò lari a la. Retire men m. Kòm sa pale avè m la. Sa k pase w la? M pa ka konn bagay sa. Sa k pase w? Gade li k chèf a Kote bòs la pa la pa ka fèt konsa non. Bololo vin la tande. Bòs la e sak misyon? Sa k pase w kanpe la ou menm? Bagay la pa ka fèt konsa. Jiska prezan kay la ka rekipere. Poze, poze. Wè chita. Wè ou menm? Bann salopri. Ki nan plas kay la ka rekipere, kay la ka rekipere epi ou vin la. Bon m pale avè w bòs la. Bòs la nou pa fè misyon pou ou bò. Aji vin tou fize l la. Ann ale, ann ale maji. Nou pap fè misyon mwen? Bòs la wè depi nou pa fè w, nou kont ou. Bon ben ok, nou mèt ale. Ann ale maji. Maji ann ale men. E ou sa w ap fè? Flovil! Retounen m pale w. Wè ou bòs mwen, retounen m pale w. Bòs la jis deja bòs nou deja. Nou pa ka kont li. E nou tande non moun nan. Mete ti zam nan bò tèt misye, Martine. Nou tande non moun nan, n ap fè l esplike nou e n ap fè l ba nou foto l. Kòm nou gentan wè l deja. Yo, wè mwen menm, depi lè m fèt, oh, jan Nou pral goumen nou rekipere kay la. Ou wè bòs la pran kout tchoul li, n ap fè ti sòlda yo, ti chen cho l ye, ti masisi l yo tape nou menn. Tande, bon m pale avè w. Nou deja pèdi 2 sòlda. E mete li te mete nou siveye anba pou li. Jis yon travay nou t ap ba li. Men kounya la, E si nou radote twòp la, e pa ale n prale? Nou pral ba nou bagay nan men nou pou nou rekipere kay la. N ap repanse ba yo. Bòs la. W ap dedomaje m pou 2 sòlda m yo e w ap ban m plis minisyon. Epi wè ti kaka sa, m wè l avèk yon pakèt ti kouri tèt anba nan tèt li, chak bal m ap fout li, m ap retire yon ti kouri. Epi sa misye gen l gade m konsa tou. Ki mòd moun sa M santi ke misye monte twòp isi a. Si misye, Ou pa desann mwen? Misye fin ale l tounen. Misye sa vle di misye sa baw respè. The best, mete yon grenn nan zam ou an o kalò pou misye non. Mwen brake sou misye wi. Misye bay respè. Kounya m tande w ta prale, ou ka ale kounya? Son konplo. Ou ka ale? Son konplo. Èske w ka ale m mande w? Aji. Son konplo. Retire men m. Kòm m retire m, m di w retire men m. Lage men m. Pa fè m bagay konsa. Lage men m pèlen. Wè. E bagay sa. Wè. Apa l ap leve men sou mwen. E genlè w ap ban m kou. M pa konprann. Avanse. Ey, ou wè mwen menm m pa vle yo pou. Chita la. Kite m al Chita madanm. M pa konprann. Chita. Kisa genyen? Mete w atè. Sa genyen? Chita m di w. Kòm m chita e timoun ou m ye? Talè ou genlè pa pè. Pou m pè, sa m pè a? Sa vle di w fin fè zak sa ou pa pè? Kisa m pral pè a? E pa dèyè m non ajivit ye a. An bon ou gran chire? Oh oh! M gen pil bandi m nan mouda m. Pran panse m pral pè w. E sa k pase? Ou wè madanm, ou wè m nan wout mwen la, fè m ap jere la wi. Ou vin deranje m sou wout mwen. Di sa w wè m pa sou kont. M vin fè kisa? Ou vin deranje m sou wout mwen. M vin fè kisa? M pa konprann fi sa. M vin fè kisa? W ap ban m kou. W ap ban m kou. W ap ban m kou. Bat pou m pa fè de dwèt mwen nan je w la. De dwèt nan je M pa konprann. De dwèt nan je kiyès? Maji poze. Maji poze. Matin fè misye depoze. Fè misye depoze, Matin. Depoze. Epi atè. Ajenou. Atè. Ant mwen menm avè nou mesye. Demès kanpe dèyè misye. Ant mwen menm avè nou mesye, kiyès ki chèf? Kanpe byen baz. Se chèf bò isi a menm mwen m pa yon bòs non. Ajanten m ye. Ajanten w ye? Misyon m fè. Kiyès ki chèf bò isi a? Ou menm wi bòs. Misyon w fè kibò? Ajanten w ye ki kote? Ou wè bò isi a la a? O! Zanmi kanpe. Kanpe dwat! Kanpe. Ou wè bò isi a la a? M se chèf tout zòn nan la. E m ka chwazi fè sa m vle bò isi a. Oh bòs la. E chans ou e chans ou gen m pa fout tire w. Da mennen 2 sòlda la, ou pa regle anyen avè yo anba. Ou pa vin la w ap radote. Wa te sere sòlda yo bòs la, epi bòs la oh bon jan w ap rele. Epi gade, kontwole jan w ap pale avè m. Kontwole jan w ap pale avè m m di w. Men mwen wè mwen menm, m pa janm nan kaka ak kaka. M rele w pou al siveye yon kay anba mwen, kòb ou fout nan men w, pou w vin radote la. Konbyen kòb ou te bay? Kèlkeswa kòb m te ba ou a, m te ba w kòb. Epi bòs la di w bon kontwòl anba e pou kite yo pran kay ou a. Ay bagay lach. Si w pa t ka vini pou te anba, e pou te di m sa. Mwen m pa t konn si misyon an te konsa. Dayè nèg yo tankou zonbi. M pa kwè nèg nan kay la. Lè m gade m wè yon sòlda tèt koupe. Sa menm nan te la l kite lòt la pran bal. Bon ajenou ap tire kou nan figi m. E nou tou de k ajenou la wi. Mesye kisa nou deside? Bòs la pa ban minisyon epi w ap dedomaje n epi n ap kontinye fè travay la. De sòlda m pèdi yo. De sòlda yo pami bòs la. Dè kòb ou nan bouda w deja, wa fè sa w konnen avèk kòb ou yo. Kòb ki nan bouda w la. Misye te ba w nan kòb la menm? Non misye pa ban m nan kòb. Ajivi, nèg sa yo mande plis kontwòl wi. M pa ba w nan kòb. Jiska prezan misye ap fè m travay e de sòlda yo mouye misye ap rele misye ap rele m ann ale ann ale misye pa vle mache. Kiyès ki misye a? Bòs la desann. N ap fout nèg yo nan depo. Vwala. N ap fout nèg yo nan depo. Leve. Leve! Kite kite yo la. Al rele adoken mwen. Al rele adoken mwen Martine. Mesye kèlkeswa nan nou y ap jije. N ap minote yo. Nou move. M ap fout toulède nan depo. Epi tou, bòs la pa t menm konn si m soti. M ba l nan pye m, tanzantan l ap fè m mal. Pye m pou mwen, m pa ka vanse ak li. Sa w vle fè m nan la? Sa w vle fè m nan la? Sa w vle fè m nan la? Hey, hey, kanpe la! Kanpe la! Kanpe la! Vòlè! Antouka, jodi a m met pou manzè. Ou wè l bliye bous li, sandal li? Epi l pa konn ki garanti l ban m la non. M reponn kesyon sa, sandal sa, m vle wè pou l viv. Epi m twalèt wi, m pap tranble pou li non. M konnen bò isi a, My boss, my boss. Ban m di nou, akonpanye 2 nèg sa yo. Kot ti chen sa te ye? Fout yo nan depo. Poutèt misye di m ti chen an te bès pran misye, m pral pran misye. Leve. Leve zonbi! Gade, gade, gade tou. Wè, kèlkeswa erè yo fè, ou mèt tou fè. Ban m minòt la, ban m minòt la, m ap minote yo. M bliye fin a minòt. Leve frè m! Ou bliye minòt la. Bòs la di w leve, leve! Leve! Ou pa tande? Leve! Leve papa! Fout ou la! Nan depo. Tèt dwat. Nan depo yo fout di w wi. Ban m misye minòt la. Bann ti chen. Yo panse n sòlda. Kot zam frenk fout voye nou an pou n te gentan ap fè tout kaka sa pou n te gentan kite Jak touye 2 nan nou. Epi kòb nou nan bouda nou. Kòb nou nan bouda nou keke mwen m te al anba a pou kòb. Men m kite adoken la l manke fizye Jak la. Epi kounye a nou tout sa pou n ap fè kaka. E si w wè mwen k al anba a, li te mèt on ti bebe m jwenn m ap fizye. Ti kaka sa yo. E Martine genlè se ou m pral met veye kay la anba a wi. Sak gen? M gentan fout yo nan depo. M ka chita, bòs la? Kouman sòl la ka chita? Ka chita, wi. Ok. Kot Prince ye? Se bon, m sonje m wè l pandan m pral. Al dèyè l mwen anba. Kounye a la, nou pa jwenn okenn moun nan forè a? Martine, wi? Non, nou pa jwenn moun. Sèl Carlos nou te jwenn, aprè sa lòt moun yo te gentan fè. M poko ka voye nou nan forè a non, paske Carlos ale, e Carlos pou degaje l pou jwenn ni Jak ni kòm Jak kèt. M fon erè wi pou m te di e Carlos pou m te voye nan kay la anba a wi. Men aji vit, konbyen ti Carlos la wap voye dèyè Jak la? Martine pa betize w avè m, granmoun fè la fè m jan m vle ok. Ou mèt te tou di voye l mouri. E menm lè l te mouri, ki pwoblèm ki genyen? Ebyen poutèt sa ou ki fè w voye l dèyè Jak la. Se paske w konnen si l mouri li pap gen pwoblèm, madanm ni la ou pral drive l. Ap fè w kontwole djòl ou avè m bò isi a wi. Epi fout voul te la. Laverite toujou blese. Deplase w la mwen. Aji vit kite m fè w poze non oh. Kenbe mwen. Pa nou pa fèt bò isit. Deplase w la Martine. Aji vit ban m fè yon ti poz pase. Deplase la m mande pou leve kite la mwen. Wouyy. Depi wap travay a moun son pwoblèm. Travay a tèt ou. Sèl bagay nou poko bwè isi. Men Prince leve nèt. Prince leve. Leve, leve. Vin chita la Prince. Kanpe la te bèl mwen kanpe la. E, e, fè, di Martine pote de twa byè pou nou la. Pou nou bwè. Men mwen aktivite yo di voye rele m. Sa w t ap fè anlè a la? M pa t ap fè anyen, m te jis. Ebyen, e pa Carlos m tande yo ki vin la. Kiyès ki Carlos la? Ou pa t tande madanm t ap kriye anlè a? Sa te voye nan misyon an? Wi. Sa fè l touye Jak? Carlos vin la, li pa touye Jak non men l touye yon moun. Kiyès ki touye a? On moun li touye nan forè a, on bandi nan forè a l touye. Donk, l ap travay. Carlos touye sèl wi. L ap travay. E sèl wi m tande l touye a. Mwen sa m pa konprann li menm non. Ou kanpe epi moun nan di konsa ou deplase tankou timoun ki ret avèl. Humm. Pati. Tankou menm ou pa konnen pou menm si bòs la di w deplase. Fò fò w ret veye l. Men gade radò ke m pa ret timoun ki ret avèl. Men bòs la ap rele w. Men bòs la di konsa pase nan frizè anba pran 2 byè pou li. Youn pou li youn pou Quincy. M pa konprann sa bòs la. Èske w tande sa m di w la? Yon bòs ou pa manke pa sou moun. Li chita moun dal, e pa li ki te di m deplase l. Poukisa y ap pe w? Yo di w pot 2 byè. Ou tande? Youn pou ou, kèt. Youn pou Quincy, youn pou youn pou li. E pa ou k tchoul li isi a? Èske se pa ou k tchoul li, li pa t ka voye w pran l? E sèl mwen y ap pe. Fè rapid tande sè m. Ah m fout rayi l, y ap vin anmerde moun. Li fin di w deplase, li pa konn sa l vle. Ou wè? E Quincy l pi apresye, e sa fè l ap pede fout fè moun mache a wi. Ok. Li byen bon pou mwen tou. Bon mwen tou pwofite fè sa m gen pou m fè a. Sak pase? Kote biyè a? Paske m wè Martine ap fè kòlè sou mwen. Kòman lap fè kòlè a? Poukisa? Oh, li panse pou mwen biyè a ye. Lap fè kòlè sou mwen. Ki Martine ap fè kòlè a? A yon biyè m di pote pou mwen aprann si Martine ap fè kòlè. E kòm se pou m de bès, m te di l. Kouman l pa ka bon lè l vin la m ap fè l al dèyè biyè ba nou bwè. Egzakteman. E sa m t ap di l tou, bòs la, m t ap mande si mwen Adoken pa moun. Bon, men l ap vini, Adoken ap ba w manti sou li, Stanley. E pa manti m bay non, mande Manti w bay, manti w bay. A Queen, ou konnen zanmi m ye, pa ka. Men si w zanmi m pa ka bay manti, bon e Martine ap vin abiye w. M pa di l p ap vin avè l non. Li menm fache sou mwen. Martine pa moun pou sa, e manti Adoken ap ba w sou li. Martine yon bon moun. Mwen konn si Adoken pa konn bay manti non. E manti l ap bay, Martine pa moun pou sa. Pa gate zanmi m avè w la, e sa m di w. Non, nou pa janm gate zanmi. Bon, sa m ka pran cheri. Martine, m pa konprann. Men Martine, ou pa ka sote konn si devan ou bay bòs la jis dèyè. Sa m gen m domine fi a konsa. Martine, apa m tande yon biyè m di pou pote pou nou la a? Men pa moun sèvez ou a jere. Egzakteman. M tande w di ou pa sèvez bò isi a. Ou t ap pran pou li? A Jimmy manti, Martine pa di sa. E a sèvez ou m ye bò isi a? Martine pa di sa vre non. Waw. W ap pran pou li toujou. Bon, men l afiche l la. Pote byè pou nèg yo m wè. Pote de byè pou de men sa. Poukisa? Sèvi wa. Martine, silvouplè, Martine, silvouplè, tanpri vin atire a pou mwen. Kiyès w ap rele konsa w rele non? Paske timoun ki rete avè nou rele non. Mèsi. Tanpri manman souple. Manman w ap di 3, w pa ka di 2. W ap pran pou Martine. Ok Martine, 3 byè. Ou fè l mache twòp, mache vit. Epi ba la pa menm glase. Men sa w gen ou menm ou pran pou Martine konsa Quincy? Fò la pi glase pas fanm nan wi. Men bon li byen bay bay adoken. Kòman m bay adoken nan? M pa konn bwè byè mwen. Ou pa ka banm byè a? Li zanmi m wi, li fè tankou l pa zanmi m. Debès, mwen kraze m. M vide sou yon afè wi konnen w pa la. Pa gen kaka mesye, manzè gentan ale men. Te kite m pran la, m tap fon bal wi men. Shit man. Manzè mennen m ba Ajivit. Fè Ajivit voye m al fè misyon epi l panse l te pral viv li menm. Kounya la, e ou menm nèg la ap voye al plen gaz pou li, vin chèche bon bòn e ou l ap voye. On ti kòb ou mande l, l ap plenyen, l ap di w li pa gen kòb. Kounya l ap di l ap ba w 15 mil goud. Hein, sa 15 mil goud ka fè moun? Hein? Ala w ap bay. Sa ou tèlman gen defo bò isi a tou. Bay. Tan, se Ajivit la pran lè l rete l bon wi. Sa vle di l konnen l sere ti grenn sa a la pou mwen, li voye m al chèche bonbòn. Pa gen pwoblèm. Kèt fanm. Fè m. M vide sòl atè. Ou konnen nou konn de sou pran. Nou pa pral. Bon fè li pa pran yo nan sa l konn pran yo a, yo pa glase konsa. Ajivit e bon bwè, bwè byè a, ou pale twòp. Bon sa map bwè wi. Yo, yo prale. Bon poko leve yon bagay met nan bouch mwen pou gentan di mwen bwè, m pa voye dèyè pou ou. Atansyon bòs la ou pa. Men swa bòs la. Ou pa sou. M detan Martine vini mwen map gentan fin mouri. Kounya Jivit ki misyon nou gen la menm? Eben, misyon nou gen la. Se ta misyon pou n ta gen la. Jak pou m desann anba pou m al di Jak pou m al fout Jak yon replik. Kilè nou pral la? Oh! Lè m fin bwè la mwen m ap lage nan bouda Jak wi. Bòs la tou mete mwen ma debèz. Kòman la Jivit? Sa k pase nan? Nou te met nan kay yo, sa k pase yo? Yo vini? Yo kanpe mwen bòs la. Martine poko ap vini bòs la. Debèz pa fè m derespektan sa. Ajivit wi. Lè moun ap pale bagay sere nou nan ranse. Kounya men yon byè pou map bwè m voye gen byè la m voye pran kounya la fò te gentan plonje ban mwen. Ajivit wi, kisa moun ki nan kay yo di w Jak pa vin nan kay la? Ah m tande Jak al nan kay anba a. Nan kay? Oh oh! Jak al nan kay anba a. Jak fè derespektan li touye 2 sòlda. Revanj! Nan sòlda ki te vin la yo. Sa l t al enstale yo? Oh oh! E sòlda sa yo ye? 2 payaya. 2 ladan yo. E mwen ki sòlda, mwen ki sòlda paske m fè yo kouri. M fè yo kouri. Li touye 2 ladan yo. Wi! Ah! Wi! Pa met glase bòs la. Apportez le bière pour moi. N'est-ce pas? Lè kraze. Tap frape. Koute pou. Ou te fin di w ap bwè, sa k pase w la? W pa fin di w ap bwè byè? Ebyen ba l bwè nan kò la konn. Bon fin di w ap bwè epi kounye a. M wè se jis ou tèlman renmen, ou tèlman renmen Martine sa. Se ti grenn sa yo pou mwen. Bonswa. Bon, m pa menm bezwen mande w kòman w ye pase pou gentan ou anfòm wi. Lè m ap sou la m wè w anfòm. Sa vle di la yo menm Ajivit rezève la pou mwen an. Kòman sa? Ou vin mete m deyò? Kòman m vin mete w deyò a? Ajivit voye w vin mete m deyò? Sa w ap fè la? Ajivit ki mete m la wi. Ajivit ki mete w la? Ebyen, ebyen sa m di w la, Ajivit se pou mwen l mete w la. E ou pa pou mwen. Sa vle di ti manje sa li voye m vin manje, ti manje sa m voye ti di w. Pa manyen m mesye, m manje m ye. Ebyen, e pa mwen aji vit mete w la, sa w ap di la? Mwen m panse deyò vin mete m la wi. Talè, ak santi la konsa. Pye m. Ou wè ou wè m pran bal nan pye m? Ban m ti dlo. Ak ba w bal sa? Talè, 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 ok, ok, ok. Sa w ap fè la, sa w ap fè la? Ok, ou mèt di m. Ebyen, ou mal pou konnen si m p ap mete w deyò. Sa w ap fè la? Ou kwè chita m chita ou kwè e la yo pran m yo mete m? Kiyès ki mete w la menm? Ajivit. Poukisa l mete w la? Yo jwenn mwen nan lari a yo mete m la. Ajivit pa mechan ase pou l jwenn moun nan lari nèt pou met la. Ebyen mwen k mechan. Bon, bon, m pa konnen. Ban m di w, ou mèt alèz avè m. Ou mèt di m poukisa w la, epi mwen menm m ap konn sa m ap fè pou ou. Ok. W ap mete m deyò? Ou, tout ladan l. De byè glase anpil. Soti yon byè ou dwe bwè kounya w ap. Men si pa swaf aji. Ou gentan bwè pa w la anba a deja. Ou konnen nou bwè rapid nou menm. Men poukisa ou pa kite bòs la pale avèk e Martine? E avoka Martine ou ye Quincy? Eskize m wi. Men kounya Jim, de moun ou te ou te met anba ou di de moun, kot lòt de? De sa k vin la m fout yo nan depo wi. Nan depo. Lè yo vin la, y ap moute sou mwen. Kòm se mwen k fè de sòlda yo mouri m tande pou m dedomaje yo. Pandan kòb lòt la nan mouda l. E pa frekansite sa. Ou te sipoze tou fiziye w. M te gentan di w sa. E paske ou pa pran pawòl pèsòn. Ajivit ou genlè soud, m di w m pa bwè byè. Pa ka 4 moun ap bwè byè epi pou Martine fè ti goute. M pa bwè, mèsi. Fè ti goute Martine. Mwen pa bwè Ajivit. Oh bon nou tout ap bwè lè w pa bwè, kisa w gen la? Bon sa si w pa ka bwè rès la, bay mwen adoken bòs la. Martine pa sou sa. E manzè k koz sè m lan mouri. Wè m rate jodi a la. Tonnè boule m. Le jou m kwaze avè l ankò, m ap wè sa m ap fè. Manzè ka dèvi m lan rive. Ap fè gè lè m chita bò ajit la vin pran plezi. Jodi a m pete fè l. Mwen m te bès depi m gentan sou la map tire moun tankou dlo. Woy, woy depi m sou la gade adoken nan gè nou prale. Bòs la gitan prepare misyon pou mwen. Pran kaye w ekri adoken debès nan gè. Tonnè kraze m. Batiman kraze m wi menm la, map pran 5 jodi a. Wè la, adoken prèske ban mwen. M poko fini non. M 3 ka. Lè m fini map prepare pa bòs la. Ou pa gen kim. Fon ti silans mesye. Ou pale twòp. Èske ti a bòs la? Ok. M t ap mache nan lari a epitou m te kwaze ansanm avèk mesye dam yo, epitou yo t ap tire. M t ap tire ansanm avè yo tou. Ban m ti dlo. Kounye a la m pran yon bal, yo mennen m la. Ah, sa vle di la e bandi ou ye? Ou gen zam e bandi ou ye? Oswa yon polisyè ou ye? Kòman wap tire? Wap mete m deyò kounya m eksplike w poukisa m la. Ok, pa gen pwoblèm. Map mete w deyò. Men, yon senp ti kondisyon. M pa gen lajan non. Ah, ou wè wap tande m. M di w yon senp, m pa mande w lajan. Yon senp ti kondisyon. Ki pa twò wo, ki pa twò ba. Trè fasil. Yon senp ti kondisyon. Trè fasil. Ou wè la, yon bourbon yo voye m al pran. Sa k fè wè m ouvè kle. Kle m nan bouda pòch mwen la. Yo di m fèmen. Men li pa janm di m si li gen moun la. Mwen menm la m panse e pou mwen l rezève w. Epi l pran pòz e bonbòn li voye m vin pran. Kounye a la e la yo mete w. Sa vle di depo yo genlè chaje moun. Men ti kondisyon an. Sa vle di la, m ap tou mete w deyò. La yo wè kle m. M pa konn. Sa vle di la ou konn sa m ap fè? Pou yo pa sispèk mwen. W ap fin akonpli ti kondisyon m ap ba ou a. Apre sa, tande men mwen k ap pale w. Apre sa, m ap pran pòz m kite kle a. M kite kle a nan pòt la. Sa vle di y ap panse e kle a m bliye e pou sove. M ap mete w deyò. Men ti kondisyon an sa li. On ti vye kraze. Di m ap ban m on ti kraze. Epi sa w tande a, ou deyò deja. Kòman pou m pran on ti kraze pou m deyò? Sa yo di w mwen ye la? M pa pwostitiye non. Mwen di w pwostitiye la? W ap di pou mete m deyò fòk m ba w kraze. Mwen, e m pa bezwen deyò vre. Kounya la ou bay men. E kè m t ap pran wi. Ou pa menm konn si m t ap, ou pa menm konn si m t ap ka bande a sann bagay sa nan men m. Epi tou vin chita la m te rele w. M pa, antouka m pa dakò. Si ok. Si w ap mete m deyò, lè w fin mete m deyò, m ap ba w kraze a. Men m p ap ba w kraze anvan. E si w fin, mwen m pa la, m pa dakò. Apre kraze. M pa vini bòs la. Qu'est-ce que tu as bòs la? Ou konn bòs la pa ka bwè. Alò. Men bòs la. Non. Martine, se kò. Bòs la, bòs la pa santi l alèz. Bòs la pa ka bwè tout. Bòs la pa ka bwè. Bòs la, bòs. Bòs la se di men l ka bwè. Wi. Martine. Fè silans, tèt mwen vire. Wouch non. Mande Quenty fè ti vantaj pou bòs la. Martine, ou wè bòs la pa alèz, ou ale vin fè vantaj pou li. Sa gen la. Bon, kòman vant ou ap fè mal la bòs la? Bòs la sou sou sou. Kòman l sou? Ya, de moun pa ta sou vant l ap fè l mal, a de sa w ap di konsa. On moun sou vant l ap fè l mal. Tout moun sou yon fason. Mesye, mesye, silans. Sa gen la, Julie? Men bòs la sou wi. Pase, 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 mariwana fè sa. Wi. A Julie, di kisa w gen la? Vant mwen k ap fè m mal. Kòman vant ou ap fè w mal la? Ou twò manje? Quenty pa di sa, bòs la konn ret san manje, Quenty. Ki manje w te manje a fè w pa byen? Kisa w genyen? Sa k pase bòs la? E, e, ebyen rele doktè a non, sa nou gen la? Martine! Martine, men wi! Martine vini. Kisa w gen la Julie? Alo ki? Ade Martine, ade Martine, alo ki? Woy! Kenbe mwen! A Julie, kisa w gen la? Woy! Rele doktè a non! Bon bay telefòn nan men pou di m rele doktè. Men bòs la malad. Ou menm ou wè bòs la pa byen. Ajit pa byen. Bagay li fè twòp kisa nou vin. Kòman bagay li fè twòp la? E pa nan kou Martine vin. Martine depoze sa. Non, pa W ap mete m deyò avan. Non, apre kraze w ap deyò. M pral lopital avèk pye a. Apre sa, m ap ba w nimewo telefòn mwen. Epi tou m ap ba w kraze a. Bon, wè la. Trè fasil toujou. A JVT e kòb m fin dèyè nan men l la. A di la l gentan ban m 15 mil goud. Sa vle di 15 mil goud sa la, m ap tou ba ou l. M ap ba ou l pou al lopital apre m fin fè kraze a. M pa may. Si w vle m ka montre w kòb la sou mwen la wi. Men l la. 15 mil goud. 3 mil dola ayisyen. Enben se pou m fè pou ou, m di w konsa, m pa dakò. Ah cheri pa gen bagay sa. Oh mwen m gentan m gentan dakò. M dakò. Ok ou pa bezwen dakò mwen m dakò. M dakò, m pa dakò. Ey pa manyen m non. M pa dakò. Si w ap mete m deyò lè m fin lè m fin deyò m al lopital m ap m ap gade si m ka fè yon ti renmen avè w. M pa nan bagay sa, m pa nan bagay renmen. Ou tiye m si w konnen m renmen avè w. Antouka m pa nan pil bagay anpil sa. Ou pa sou sa, mwen m sou sa, yon senp ti kraze. Ey! Sa k pase? Sa k pase? Sa k pase? Anmwey kadejak! Leve sou mwen ti gason! Kadejak! Anmwey pa gen moun! Leve sou mwen ti gason! Leve! Men poukisa nou rele m la? Ey! Sa Jimmy t gen la? Wi, ou gade byè ou te pote pou nou an, m bal pa m nan paske pal la te deglase. Kòman ou fè bal pa w la te? Pa l la te cho. Yon ti, tonnè kraze m mwen. Ajibi. Ey, bagay sa pa konsa non Quincy. Ou ti dwe pase nan vizaj li non. Ey, Martine bon jete byè a. Ou fout mwen byè m jete byè. Ou jete l Martine. Ou pa al mete m ak met boutèy la la tou yo vin di m jete byè a. Kote l te ye a pat bon Martine. Fèmen bouch ou. Non Quincy, pou kisa e Martine jete byè a? Banm ti dlo Men al pran ti dlo pou Ajibi men. Ki dlo m pral pou Al pran ti dlo pou Ajibi men. Ki dlo m pral pou Ajibi la? Li mande dlo. Banm ti dlo m pase nan vizaj li fè rapid. Fè rapid tande mès! Martine, al chèche yon bagay non Martine. Martine yon dlo al chèche yon bagay mwen mwen la. Wouyy! Martine ale non! Bon men lap vin ak dlo a. Epi chèche lòt bagay pou nou bay li rele doktè a. Mezanmi! Non, ou pa bezwen dlo non. Bagay sa m pa ka konprann li e byè bòs la t ap bwè kòman fè l vomisan? Poukisa l vomisan? Bòs la t ap bwè byè? Mezanmi Martine depeche w non! Martine al di yon bagay pou li! Al di yon bagay pou li!